Bonsoir, chers tous. Jean Ferdinand Terlonge, mwen se yon konpozitè. Dayè, m ap pare yon albòm. Mwen genyen anviwon 4 mizik sou YouTube. E si w tape Jean Ferdinand Terlonge, w ap wè tit sa yo kanpe, w ap wè Ou se tout sa mwen vle, w ap wè Chanjman Ayiti a ye mwen, w ap wè Atmosfè syèl la. Donk, ou ka al tande, si w renmen, ou ka fè lòt moun tande l, pataje l, e ou ka like li tou. Si w vle sipòte m tou, ou kapab subscribe. Alò, mwen se yon konpozitè k ap chante pou Bondye. Lè m fè chan yo, se chan dadorasyon m fè. Men m te vle konnen pi plis sou sa ki adorasyon an. Men m te vle pèsonèlman al fè ti rechèch pa m, sa k fè m te konsilte yon konkòdans biblik, epi pou m te gade sa Labib di de adorasyon. A mon grand étonnement, premye moun Labib pwal fè referans ki an adorasyon, se Kayen e Abèl. Nan Jenèz chapitre 4 vèsè 3, 4, kote li fè referans a istwa Kayen avèk Abèl k ap pote yon ofrand devan Bondye. Kayen te pote ofrand latè, e Abèl te pote ofrand zannimo. Men, se ofrand e sakrifis. Poukisa? M ap fè rechèch sou adorasyon epitou li ban m ofrand adorasyon. Poukisa l pa ban m yon chan, l pa ban m mizik? E dayè, lè w ap li pasaj la, ou dekouvri ke se Kayen ki ofri ofrann tè ke Bondye pa agreye e li agreye pa Abèl la, ki se yon ofrann twoupo, premye ne de twoupo. Men sa ki pwale plis espesifik nan istwa, se ke li pwal di pito, Bondye agreye Abèl e son offrande au détriment de Caïn avèk ofrann li an. E ou konn rès istwa kote Kayen pwal fè jalouzi, lanmò Abèl pwal met pye. Men te kiryozite sa a ki te fè m di tèt mwen, èske adorasyon se pa dabò yon ofrann e yon sakrifis? E lè m ale eseye entèprete pasaj la, m vin konprann ke piske Bondye agreye pa Abèl la, men se pa ofrand lan anvan, se Abèl e son ofrand, m vin reyalize ke èske sa n ap bay Bondye ki se fwi lèv chante, oubyen byen nou, èske yo pa ensiyifyan devan ofrand de swa nou ta dwe pote bay Bondye? Donk, m konkli efektivman ke adorasyon, dapre pasaj sa, li se dabò ofrand de swa, ou ofri sa w ye, sakrifis de swa, ou pote sakrifis sa w ye, anvan e sakrifis sa ye ta dwe akòde avèk sa w ap chante, ki pou di tèt ou ke vrèman w ap adore Bondye. E m konprann se nan sans sa ou kapab pote yon vrè adorasyon bay Bondye. Donk, m swete ke ou te fè ti vwayaj sa avè m pou konprann ke adorasyon li pa yon tip de chante, men li se pito yon ofrand e yon sakrifis de swa ou pou ofri bay Bondye. M swete ke Bondye beni w, n ap wè ankò.